Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Ebyen, jan nou kapab wè imaj yo, jan nou kapab wè sa k kliyonnen sou tout rezo sosyo yo, enben, se Dominiken li menm k ap fè ravaj. Dominiken yo deside pou mete dènye se Ayisyen ki lakay yo tou yo. Kit ou legal, kit ou ilegal, sa yo vle, yo bezwen pou Ayisyen ba yo peyi yo. Men, kesyon n ap poze tèt nou, si tout Ayisyen ta di y ap kite Sendomeng pou yo retounen lakay yo oubyen pou yo al yon lòt kote, kisa peyi Repiblik Dominikèn li menm li pral devni, piske nou konnen ke tout bèl konstriksyon k ap fèt Repiblik Dominikèn, tout bèl kay, e plantasyon, tout travay, mendèv a bon mache, se nou menm Ayisyen ki ba yo li. Enben, yo fè konnen ke nou menm, wi, antank Ayisyen, ou gen dwa kòmsi kapab travay pou yo, ou kapab rete avèk yo, ou kapab plante pou yo, ou kapab travay nan chan, men ou pa gen dwa rete ap viv nan peyi a. Menm jan nou kapab wè, Madam Dominique Dupuy li menm, li pa mete dlo nan bouch li pou li denonse kalite depòtasyon ke Dominiken ap fè sou pèp ayisyen an de manyè iregilyè, paske yo pa respekte okenn dwa entènasyonal. Jan nou kapab wè e jan nou kapab tande, Dominiken yo menm yo rantre lakay Ayisyen yo. Gen de pafwa se a minwi, gen pafwa se a 6 è di maten, gen pafwa se a 3 è di maten. Yo pran yo nan machin prive, yo pran yo nan taksi, yo pran yo nan bis, yo pran yo nan kamyonèt. Yo antre anndan barbershop, yo antre anndan la, kèlkeswa kote yo jwenn yon Ayisyen, depi w ilegal, enben, yo prè pou yo ale. Nou kapab di ke grann majorite Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn nan moman sa yo tout se yon pakèt ilegal, paske yo pa gen viza, yo pa vann viza, e menm moun yo swadizan jwenn avèk kat, sa yo rele permiso de trabajo, oubyen kat rezidans lan tou, enben yo pran yo, yo depòte yo, mete yo yon kote, yo fèmen yo pandan 3 jou, answit y al lage yo sou fwontyè a. Kisa Leta ayisyen di nan sa? Ki rezolisyon ki pran nan sa? Kisa ki jwenn? Ki solisyon k ap jwenn nan sa? Enben, dife nan kan dyab la, enben, pèp dominiken li menm, ki leve nan dèyè prezidan dominiken an ki se Abinader, chak swa y ap bat tenèb nan mouda l. Poukisa? Paske Abinader li menm, li itilize Ayisyen, kesyon imigrasyon pou li kapab bouche sa ke li bezwen fè, ki se yon refòm fiskal kote ke yo pral ajoute lajan sou tout pwodui de premyè nesesite yo, tankou diri, lwil, savon, eksetera. Donk, Dominiken yo menm, semèn sa, e jodi 17 oktòb lan, y ap fè gwo manifestasyon pou voye Abinader ale. Èske nou menm Ayisyen ap kontinye viv nan Repiblik Dominikèn? Èske nou prale yon lòt kote? Sèl sa n ap di ak frè ak sè nou yo ki aktyèlman nan Repiblik Dominikèn, fè anpil pridans paske bagay lan, li vrèman malouk, li vrèman santi di. Ou menm Ayisyen, pa gen kote vrèman ke w ka pwoteje tèt ou, depi w ap viv nan Repiblik Dominikèn, enben, ou mete w anfòm, mache anfòm.